Pa bò lakay nou, nou renmen manje manje ki cho avèk gwo bagay dlo glase nou bò kote nou, oubyen gwo koka nou, gwo Sprite nou bò kote nou. Men, èske nou janm poze tèt nou kesyon, èske abitid sa li menm li gen yon efè sou sante nou? E si l ta gen yon efè sou sante nou, kisa l ka bay? Se pou sa nan videyo sa jodi a nou pral pale de konsekans ki genyen lè yon moun manje yon manje ki cho epi w al bwè yon bagay glase dèyè li. So nan videyo sa ou pral aprann anpil bèl bagay avèk nou, se sak fè nap ankouraje w pataje videyo sa avèk yon zanmi w tou, konsa tou li va aprann de sa nou pral pale la yo tou. Men konsa tou si w fèk vin la e ou potko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. Videyo sa trè bèl, nap mande w gade l jiska lafen, nap ankouraje w ret konekte, nou pral kòmanse. Youn nan reflèks anpil moun genyen aprè yo fin manje yon manje ki cho, se bwè yon bagay dlo glase oubyen bwè yon bagay ji ki glase. Men reflèks sa a se pa sèlman lakay nou Ayisyen yo, men se yon bagay tout kote m pase, m wè bagay sa a. Men si nou te konnen nan ki pwen bagay sa a pa bon pou sante nou, m garanti nou nou pa t ap janm fè bagay sa a. Selon kèk nitrisyonis, yo di ke li ta yon egzajerasyon si yo ta di ke li se yon bagay ki grav. Men se sèten ke li ka vin trè anbarasan, menm douloure e afekte sante nou. E ekspè yo menm, yo ta rekòmande nou pou nou ta kapab evite jan de pratik sa. Manje gra yo, yo gen tandans pou yo solidifye apre ke yo fin an kontak avèk dlo glase a. Sa ki vin fè ke pwosesis dijesyon an, li vin plis konplèks e li pran plis tan tou pou manje a li menm li kapab dijere. E yo menm fè konnen tou manje sa yo, yo gen kapasite pou yo bay sa n ap rele refli gastrik la. Epi tou li souvan repòte ke bwè dlo glase aprè ke ou fin manje yon manje ki cho, li chanje eta ke manje sa li menm li te genyen an, sa ki vin fè ke li vin plis difisil pou manje sa li kapab fè travay li jan l ta dwe fè a. Men kèk pwoblèm ki ka rive lè yon moun manje yon manje ki cho epi l al pran yon gwo bagay glase dèyè manje sa. Premye bagay se ke l ka lakoz ou vin vag vag e menm santi w fatige. Sa ka lakoz ke kò a li menm li pwodwi plis larim, sa ki pral domaje sistèm defans kò a. Li kapab afekte moun ki genyen pwoblèm sansib nan dan yo. Li kapab lakoz gwo doulè nan vant, nan lestomak ou oswa pwovoke gwo enflamasyon. E menm bwè dlo glase avan w al dòmi, sa anpeche ke san li menm li sikile byen nan kò a, sa ki ka lakoz ke ou gen yon kriz kadyak nan mitan lannwit la. Kòm yon rapèl, li enpòtan pou n kapab konnen tou dlo ki glase a, li pa idratan pase dlo ki cho a. Men ekspè yo fè konnen ke kò nou li menm li nesesè pou l kapab gen dlo ladan l. Gen kèk ekspè ki ankouraje ke yon moun ta dwe bwè dlo a avan menm ou manje a, men se pa aprè w fin manje a. Paske dlo sa li menm li jere yon santiman de sasyete, sa ki pral fè ke ou pa manje anpil anpil. Pou evite pwoblèm dijesyon, nou ankouraje w bwè dlo ki a tanperati ki nòmal, olye ke w al bwè l a yon tanperati ki twò ba pou kò ou. Benefis dlo pòtab yo, yo enkwayab. E nou bezwen fè li tounen yon gwo pati ki enpòtan nan rejim alimantè nou. Men sa ki enpòtan se pou nou konsome li nan fason ki dwat la. E swiv rekòmandasyon yo, konsa òganis ou pap soufri de nenpòt deranjman. Nou di mèsi avè w ki tap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Èske w wè valè bagay ou gentan aprann avèk nou? Pa bliye like videyo sa epi di nou nan yon kòmantè kòman videyo sa te itil ou. E di nou tou èske w te konn fè bagay sa lè w fin manje? Nap ankouraje w si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, Kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap kontan pou nou kapab reponn yo tout. E pa janm bliye sa, si w te la e w potko abòne avèk nou, abòne avèk nou pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w, nou di w mèsi anpil, n ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.